Ok, toujou rete avèk nou, nou pral montre w kòman Moïse Jean Charles pral pale. 17 oktòb se gwo gè li menm li pral fè. E li menm li di konsa 2022 li pou prezidan Ayiti. E nou pral tande, nou pral wè deklarasyon Moïse, kisa li pral fè. Epi n ap tande deklarasyon pou 17 oktòb kijan li pral kraze brize. Mete pa ta malè w tande videyo a, w ka toujou pataje l, abòne pou plis enfòmasyon. Nou pral fè w wè kòman Moïse Jean Charles pral pale pou 17 oktòb, kisa l pral pote. Men nou ka toujou pataje l avèk Sony 509 pou plis enfòmasyon, epi pataje l. Nou te prevwa fè aktivite nan tout peyi an. Malerezman, nou pa vle fè konfizyon avèk pèsonn pou moman an. Lefè ke nou, depi 3 mwa, nou te di n ap nan kapital la, nan yon seri gwo manifestasyon. Men nou te prevwa mennen tout pèp la douvan anbasad amerikèn. Men gen de gwoup nou tande ki anonse manifestasyon. Nou te mande yo èske nou ka ale douvan anbasad la, nou wè yo pa dakò, nou n ap kite yo fè l. Men nou menm, pitit Salin yo, majorite nan nou, n ap nan vil Kap Ayisyen. E majorite nan nou n ap nan vil Kap Ayisyen le 17. E m pa kwè tou gen de moun m tande, m t ap tande menm Marissa nou konnen ki se zanmi m. M t ap tande l t ap pale maten an sou antèn radyo Zenith, li pa tande. Oubyen se emosyon. Nou di klèman, kèlkeswa moun anndan peyi an ki yo menm ap pran desizyon politik nan non Moïse Jean Charles, pa pale avè nou. Paske nou menm, nou pa egare. E menm se Théodore ki pran yon gwo dirijan pitit Desalin. Si n pa antann sou yon bagay, epi l repete l di te pale avè m nan telefòn, m ap di e pa vre. M pa vle pou moun yo pè verite, se pou moun yo asèpte verite. Moïse Jean Charles, èske sa vle di gen anpil sektè ki fè konprann ke w ap fè jwèt pouvwa a? Okontrè, se yo pou m di ki fè l, paske pouvwa a wè mobilizasyon k ap vini sou li a 17 pou rive novanm. Si se nou ki lanse l, yo wè ki dega sa pral fè kont li. Yo pran lòt gwoup lanse l avan. Se nou k dwe di sa. Sèl bagay, Moïse Jean Charles, wi se pitit yon esklav dè chan. Wi m dakò sa. Men, m pa egare. Nou se yon dirijan politik ki eklere anndan peyi an. Ayisyen yo fè m fè m konfyans anpil. M pa ka pran yon desizyon si m wè l p ap bon pou yo. Mwen menm m te di, ou pa ka di, ou pa janm di m bonjou, ou pa janm salye m. Hein? Semèn pase, m tande yo fin voye Kelly nan yon reyinyon, yo di yo pa t voye l vre. Epi kounye a, pou menm moun sa yo di, yo te rele m nan telefòn, m di m pral bò kote nan manifestasyon. Bon, yo pa janm rele m mezanmi. W ap aksepte mache akote Kelly? E pa sa m ap di la. Èske w solidè avèk Kelly? E pa sa m ap di la. M ap pale avè w de sa ki fèt. E m pa vle sa kreye konfizyon. Wè kesyon sa a li fini. Tout moun pran leson. Depi yon moun pa vle tande verite, ou pa ka fè politik. Ou pa rele m nan telefòn. Ou te di l nan konferans. Piblikman, mwen menm tou piblikman m di, ou pa te rele m. Èske sa ta dwe kreye yon deba? Mwen m pa konprann. Si w pa te rele m vre mezanmi. Bon si demen maten, si m asepte sa jodi a, ou pa t rele m. Epi demen maten, ou abitye negosye epi w al negosye. Kounye a ou di, lè yo ba w ou te rele Moïse Jean Charles. Se lè sa m pral vin reyaji. Depi jodi a, tout lidè politik, tande byen wi, depi nou pa envite m, depi nou pa pale avè m, nou di nou te envite m oubyen nou te pale avè m, m ap di e pa vre. Le 16 se pral fineray papa prezidan nan depatman Nò a. Èske w ap prezan nan fineray la? Wi, festival la te byen pase Milo. Te gen anpil djaz ki te vini. Te gen yon gwo deba, te gen konferans. E tout bagay te byen pase. M kwè tout moun te wè. Se vre pafwa gen ti pwoblèm, tout bagay te pase trè byen. E nou deside pou n te komemore 200 zan lanmò Kristòf lan nan kad inisyativ sa a pou n te bay yon leson a mond lan, pou n te montre yo. Men gen de gwoup nou tande ki anonse manifestasyon. Nou te mande yo èske nou ka ale devan anbasad la, nou wè yo pa dakò, nou n ap kite yo fè l. Men nou menm pitit Salin yo, majorite nan nou, n ap nan vil Kap Ayisyen. E majorite nan nou n ap nan vil Kap Ayisyen le 17. E m M pa kwè tou gen de moun m tande, m t ap tande menm Mayi sa yo nou konnen ki se zanmi m. M t ap tande l t ap pale maten an sou antèn radyo Zenith, li pa tande. Oubyen se emosyon. Nou di klèman, kèlkeswa moun anndan peyi an ki yo menm ap pran desizyon politik nan non Moïse Jean Charles, pa pale avè nou. Paske nou menm, nou pa egare. E menm se Théodore ki bon gwo dirijan pitit Desalin. Si n pa antann sou yon bagay, epi l repete l di te pale avè m nan telefòn, m ap di e pa vre. M pa vle pou moun yo pè verite, se pou moun yo asepte verite. Moïse Jean Charles, èske sa vle di gen anpil sektè ki fè konprann ke w ap fè jwèt pouvwa a? Okontrè, se yo pou m di ki fè l. Paske pouvwa a wè mobilizasyon k ap vini sou li a 17 pou rive novanm. Si se nou ki lanse l, yo wè ki dega sa pral fè kontre li. Yo pran lòt gwoup lanse l avan. Se nou k dwe di sa. Sèl bagay, Moïse Jean Charles, wi se pitit yon esklav dè chan. Wi m dakò sa. Men, m pa egare. Nou se yon dirijan politik ki eklere anndan peyi an. Ayisyen yo fè m fè m konfyans anpil. M pa ka pran yon desizyon si m wè l p ap bon pou yo. Mwen menm m te di, ou pa ka di ou pa janm di m bonjou, ou pa janm salye m. Hein? Semèn pase, m tande yo fin voye Kelly nan yon reyinyon, yo di yo pa t voye l vre. Epi kounye a, pou menm moun sa yo di, yo te rele m nan telefòn, m di m pral bò kote nan manifestasyon. Bon, yo pa janm rele m mezanmi. W ap aksepte mache akote Kelly? E pa sa m ap di la. Èske w solidè avèk Kelly? E pa sa m ap di la. M ap pale avè w de sa ki fèt. E pa vle sa kreye konfizyon. Wè kesyon sa a li fini. Tout moun pran leson. Depi yon moun pa vle tande verite, ou pa ka fè politik. Ou pa rele m nan telefòn. Ou te di l nan konferans. Piblikman, mwen menm tou piblikman m di, ou pa te rele m. Èske sa ta dwe kreye yon deba? Mwen m pa konprann. Ou pa te rele m vre mezanmi. Bon si demen maten, si m asepte sa jodi a, ou pa t rele m. Epi demen maten, ou abitye negosye epi w al negosye. Kounye a ou di, lè yo ba w ou te rele m Moïse Jean Charles. Se lè sa m pral vin reyaji. Depi jodi a, tout lidè politik, tande byen wi, depi nou pa envite m, depi nou pa pale avè m, nou di nou te envite m oubyen nou te pale avè m, m ap di e pa vre. Demen si Dye ve, samdi si Dye ve, ki kote? Le 16 se pral fineray papa prezidan nan depatman Nò a. Èske w ap prezan nan fineray la? Wi, festival la te byen pase Milo. Te gen anpil djaz ki te vini. Te gen yon gwo deba, te gen konferans. E tout bagay te byen pase. M kwè tout moun te wè. Se vre pafwa gen ti pwoblèm, tout bagay te pase trè byen. E nou deside pou n te komemore 200 zan lanmò Kristòf lan nan kad inisyativ sa a pou n te bay yon leson a mond lan, pou n te montre yo. Mezanmi, se fini. Se fini. Epi nou menm nou pa gen anyen nou pè. Tout moun mobilize samdi 17 devan pwofesyonèl la pou n.